Leïka pral gen menaj. Ebyen, a nou de, a nou de Leïka. Si m pa ka genyen nèg sa, ou pa ka genyen l non. Jamè. Si m pa ka gen resan m, ou pap ka genyen l. Byen ke oparavan, m pa t vrèman bagay ansanm avè l, men yon bo ti gason alò. Depi m pa genyen l, ou pap ka genyen l cheri. Alo? Bonjou. Alo? Wi, alo, bonjou. M anfòm wi, e ou menm? M anfòm, ou konnen depi m tande vwa w, m ap anfòm kanmenm. Vwa m sèlman ka rann ou alèz? Plis ke alèz, wi. Ok, m dakò kanmenm. Madanm, m te byen bezwen w la, sa k fè m rele w la. Serye? Wi. Wi, ann pale non. Ou wè lè m te di w ke Leïka te gen yon bagay l ap maniganse, nou pa t okouran, ou wè m te gen rezon? Talè, lè m te chita devan lakay la, m sonje ou te di m yon bagay konsa. Ya, lè m te vin kote w la. Ou t ap pale de bagay relasyon l avèk Resan. Wi, lè w t ap kouri dèyè m nan. Oh. Ok. Lè m t ap pale w de apèl, bagay sa yo, li toujou, li biza. Ou wè m te gen rezon. Ou te ka toujou gen rezon, men sa pa anyen. Sa pa anyen? Wi, m pa wè sa. Ah, bon, li gentan di w wi, l ap koze avè l. Depi w tande tifi di w ti gason ap koze avè l, se ke yo gentan renmen. Men pou yo renmen, sa sa gen nan sa, Yo gentan renmen. Sa sa gen nan li, si yo renmen? Sa sa gen nan li? Renmen se fi ak gason fè l. Hein? Ou toujou, m pa konprann, ou toujou ap pran pou Leïka. Se pa pran, chouchou. Lòy, fò w konnen m se zanmi w tou. Wi, nou tou de se zanmi m, e m renmen nou tou le de. Ok, aprè sa, kòman w ye menm, sa w fè? M anfòm wi, m anfòm, m anfòm wi. Ok, ou manje? M fè sa wi, ou menm? M fè sa. M panse ke dènyèman ke nou te pale, e m t ap santi ke m raz, m pa t tounen rele w paske m si tèlman m kapab di w ap panse ansanm avè w, ap tande vwa w sèlman. Vrèman? Ok. Kòman w di, m dakò. M senpleman ap koze avè w, paske sa ke m bezwen an, se rann ou bò kote m e pou m wè ke ou nan vi m. Ok, m eseye tande, m eseye tande. Bon, m pa ka di non, paske m jis konprann, m pa konn kiyès li ye, m pa konn kiyès li ye, m pa ka kouri di m pa aksepte ansanm avè l. Men se pa paske m kwè a 100%. Bon, m panse ke tout sa m di yo, m panse ke. Li pa posib non, si premye fwa li te posib, se la dezyèm fwa li pa posib, men sa pral depann de lè an epi lye a tou. Ok, m panse ke m ap voye lokalizasyon an pou ou, n ap pale plis ta. Ebyen dakò, pa pwoblèm. Ebyen dakò, pa pwoblèm. Dakò, mwen menm tou. Dakò, à toi aussi. Cette fois-ci, fòk m tou bon la. Fòk m tou bon la. Paske si m rete ap tann Jay, li kapab twò ta pou mwen. La fò m degaje m jere may mwen pou m genyen l nan men l. Antouka, n ap kontinye. Hey! Apèn m fin ap pale medam yo de Resan epi lè fini li ta pral rele m. Li ban m randevou pou nou menm wè. Èske m ta sipoze di medam yo sa avan oubyen m ta sipoze rankontre avè l? Antouka, m pa gen pwoblèm kòm li di l ap voye lokalizasyon an pou mwen, m ap jis di medam yo sa. Bon m rantre, m pral fè yon repoze m pou m ka etidye. M pa zanmi youn plis, m pa zanmi youn nan nou a mwatye, m zanmi nou toulede menm jan. Kilè l gentan konn jenòm sa menm? Kilè l gentan konnen l? Ebyen, pa konn depi kilè moun yo konn rankontre nan lari. Leika pa avè nou tout tan. Bon, sa ka rive. Lè l ap mache, nou pa mache avè l. Ou pa t wè kòman li t ap pran pou jenòm nan. Sa ka rive. Li pa pran, m pa renmen lè w ap di bagay li t ap pran pou li sa. Bon, tout sa w pa renmen m di, m ap toujou di yo. Se ke ou di li, sa ka rive li pa janm ansanm avè nou, yo konn wè, sa ka rive yo konn wè nan lari. Se ke li konn jenòm nan deja. Talè, m ka poze yon ti kesyon? Ok. Ki pwoblèm sa gen ladan li si Leika ta renmen avèk Resan? Ki pwoblèm sa ta gen ladan li? M pa renmen sa, m pa renmen l. Sa w pa renmen an? M pa wè anyen w pa renmen la non. M pa renmen relasyon an. Bon, ou poko menm konn relasyon, ou poko menm prezante w moun. Menm se sa. E an palan de sa, Leika pa t janm di nou li renmen a Resan. Li te di nou Resan ap koze avè l, men l poko renmen. Tifi, depi ti gason ap koze, li vin di granmoun li, ti gason ap koze avè l, se renmen l renmen avè l. Ou se granmoun Leika. Jan m wè w ap pale a, ou ka. Antouka, m te chèche w pou m di w sa. Fi ap di m m ap prese pou vin kote l e poutan. Se Leika. Ou t ap tande tout sa li t ap di w. Non, men non, ou just pa konprann. Antouka, chè m, se pou sa, se pou sa. Ou just kanpe. Paske se ou m te rejwenn premyèman pou m te di sa. Kounye a la m vin di w ke mwen gen rezon. An palan de sa, bay sa vag. Mwen menm, si Leika renmen a Resan, m pa wè ki pwoblèm sa gen ladan l. Antouka. Dayè, Resan pa lèd ti gason. Antouka, kòm li pwomèt nou, l ap fè nou rankontre l, m ap tann li. Dakò? Ebyen, ok. Ebyen, ok. N ap wè madanm. Ebyen, m ale, wi. Ebyen, mwen m fè la. Dakò, manman. Wi madanm, kòman ou ye? Ah, madanm, m pa bon menm pou m byen di w. M pa bon menm. Ah, m gen yon rim pitit, se sakaje l ap sakaje m wi sè m. Depi lè w wè nou te fin wè a. Ebyen, konsa tou si te gen, bon, ap ka. Mwen djòlè wi menm. Bon, ou konnen, fò nou fè blag. An palan de sa, m pa tande mizik non, ou pa tande? M pa tande fi a non sè m, m pa tande fi a. Kisa renmen zen twòp, ah? Bon, se konsa l ye. M te wè avè l dènyèman, wi, men m pa t fè gran pale. Se vre? Wi. Sa vle di n ap fè rankont, nou pa menm di m. M pa t panse m t ap kwaze l. Ok. Konnen m p ap fè w sekrè. Dakò. An palan de sa, sè m, m te byen bezwen w la, wi. Ban m zen, ou fè kè m cho. Eh, e pa zen m bay ba ou, boo, se sou ou menm m ap vini. Se yon ti kesyon m poze w. Ou konnen Niniz te la dènyèman, m pa t ka tankou poze w de kesyon devan Niniz, paske w konn kòman Niniz ye, depi m tande pale de Resan, plim sou do l moute. Ah, ok. Kounye a, m ka chita byen. Ok. M vle pou w reponn mwen brèf. Ou pa ban m manti, tout bagay. Ou konnen m konn ba w manti? Non, m pa konn sa, men m di w sa. Ok. E, ou renmen Resan?